se dènye jou pou m al tann poud la pou sa fini. Depi aprè m al kot bòkò a, li fin ban m bagay la, m pa janm al tann li toujou. Jodi a la e dènye jou, fò m tann poud la. Se pa konte sa, fò m tann li toujou. Fò m tann li toujou. Pouki granmoun nan ban mwen l depi avan ya? M pa janm ka tann li non. M pral gade anba a mwen, m pral gade anwo, m pral gade anba. M ap tann li pou li. Mwen kote m wè l avan. Men m ap tann li pou li. M ap tann li pou li. Bon, sa pa menm kòman ye, cheri. Mwen fè anpil tan m pa wè w, wi. Sa w fè, sa w Cheri, kòman w ye? Oh, mwen byen, mwen pi bèl frè mwen. Se sa menm, pitit, e pa anyen non, gras Bondye. E frè menm, m te wè, m te prezante m. Frè ale nan Joe Biden. Frè ale, wi. Konbyen tan l gen, konbyen jou l gen depi l ale? Li gen dwa nan yon 15 jou, wi. Ah, li gen anpil depi l ale? Wi, frè l ale. Se ou konnen m pa t nan katye a m te sòti, m te sòti nan zòn nan, aprè sa m pa t gen. Frè Paul byen pase, li di l ap byen pase, li di li santi l alèz. Li byen pase, frè Paul ap byen pase. Ah, li bon pou li. M sezi. Jodi a la, fò m. Depoze. M ap fè l kite. M ap fè l kite. Jodi a la, li pran nenpòt jan sa ye. Epi m pran l. Jodi a la, m ap fè l kite. M ap fè l kite. Bon, kòm frè Paul vwayaje, kiyès kounye a k ap ede nou nan lapli avèk manbo sa ki anraje vle manje tout moun sou katye a? M pa pè manbo a. Avèk Jezi, mwen pa pè. Men, mwen gen yon sèvitè ki pi rèd, ki pi rèd pase frè Paul. Ah wi, si. Misye rete, misye rete bò isi a, ou yon lòt kote l rete? Bon, li te vin ranpli yon misyon. Kounye a menm, pandan li nan misyon an, l ap fè yon retou misyonè, mwen rankontre avèk frè Nelson. Frè Nelson, m pale avèk frè Nelson pou manbo sa, pou nou ka ede m nan lapriyè avèk manbo sal sa. Si se pa sa pou m fè pou m konvenk manbo avèk dyab sa, bon m konnen frè Nelson kapab. Paske l gen Sentespri anndan l. Non, frè Nelson gon w bagay kapab e gon w bagay Bondye ka ede l. Wi. Non, m konnen l gen Sentespri anndan l. M konnen l kapab. Sa va bon sè, n ap wè. Ah, li gentan se kache l wi. Bon, fò nou ta rankontre, fò nou ta rankontre avè l pou nou rantre nou nan lapriyè pou manbo sa, paske manbo sa, l ap manje tout timoun, l ap manje timoun. E tankou yon manbo ki lou, atan, anben yon fanm atan lougawou, lougawou. Pa li manje timoun, li manje granmoun. Li pa konn sa l rete pou l manje ankò kounye a. M pa pè l, men nou menm li pa ka manje nou. Non, li pa ka manje nou paske nou konsakre, nou konsakre avèk san Jezi, men fò nou priye fò, paske n ap rete san brasinay wi nan katye, n ap rete nou yon sèl. M ba l levanjil la, li pa asepte pran levanjil. Si l pa asepte levanjil, si l pa pran levanjil, swa l repanti oubyen fyèl li pete. Wè. Bondye konn sa l ap fè avè l. Paske nou pa ka jije l sèlman nan, paske lè w gade atan, ou wè l ka mal konsa, l ka gen yon pèsonalite nan li menm ki bon. A di n ap rete nan lapriyè, nan lapriyè Bondye ka fè l konvèti. Non, m vle l konvèti. Wi. Enben oke sèvant, paske m gon kote la ki devan mwen prale, epi kilè n ap rankontre la? Bon, m pa konnen. M pa konnen non, paske kay nou rete m nan antre sòti, antre sòti, ou konnen. Ok, ok. M fè delivrans, m fè kèk bagay. Ok, ok. M pa konn kilè n ap rankontre, men m konnen sèvant n ap rankontre kanmenm. Enben ok cheri. M kontan wè w. Ok, ok, pase bòn nuit. Ok, m resevwa l. Mwen menm, mwen menm non sa te la. Kounya la pou m gen mwayen pou m rankontre ansanm avèk moun sa yo, m tande se Bondye y ap sèvi, m pa konn ki Dye y ap sèvi, si se Dye pa m nan y ap sèvi. Yo vin kanpe m sou wout mwen pou y ap di m Bondye beni m. Epi m vin rankontre avèk malfektè sal yo bay pou Sanpitye a. Li, m pa, m pase m pa sou bò l non. Li pa wè ki moun pou l kanpe sou wout li, se mwen menm. Epi sè Malèn nan li menm ankò, m kwaze avè l, m ap esplike l, l ap di m wi, si se pa frè levanjil m te kwaze. Ki frè levanjil? Lè yo ki ba w bib nan men yo, yo pran pòz yo di konsa wi yo levanjil vre, dyab pase yo pa genyen. Antouka, m prèske rive nan badjin nan la. M pral nan bouda yo. kwè. Oh oh! Hey hey! Bon, oh gade. Oh oh, oh oh! Hey! Koko, sa k tann devan badji m nan la? Ah bon? Men ni, men sa m t ap di a. Kolòn malfektè sal sa yo m te kwaze avè yo nan lari a. Yo t ap vin di m Bondye renmen m nan vre, kounya men ni wi yo konn badji m nan. Yo menm ki vin fè tenten devan badji m nan la. Men mwen menm, kòm m konnen mwen menm, Manbo sa te la, m pa pè chay. Sa s on ti jwèt li ye pou manbo sa te la. Oh oh! Men zen. Bon, yo atake manbo sa te la tout bon. Wi. Yo atake manbo sa te la tout bon. Ebyen, M pral chache konnen. Mwen renmen manbo sa te la. M pral chache konnen kiyès ki vin tann bagay sa pou mwen devan badji m nan. Poko, m santi m gon kranp nan pye a la, bon m fon ti avanse pi devan. Paske m pa ka konprann. M pa ka konprann sa k ap pase manbo sa te la. Non. Oh oh. Men ni. M pa ka konprann men ni. Men bagay la, men ni wi. Yo simen bagay la atè a la. Bon men kounya men m fin pase sou bagay la. M santi yon kranp. Wi, m santi yon kranp. Yo atake m vre. Yo atake m sou katye a vre. Men yon sèl bagay, m ap moutre yo kiyès ki manbo sa te la. Wi, m pa pè ti kou sa. Jodi a la m ka ap trennen sou yon pye, men m konnen m ap fè remèd pou tèt mwen e m ap nan bouda yo. Oh, sè Yolanda, kòman w ye? Ah, ou konnen, nou la n ap lite, kèk jou sa m pa janm rankontre avè w, m pa janm wè w non. M pa t la bò isi a, m te fè yon ti sòti, m te sot nan zòn nan. E m pa gen twò anpil tan depi isi vini ankò. Wi, salut, Kenaza. Bonswa, e ti pitit sa, pi Ti frè m, wi, ti frè m. Ok. Ok, kèk jou sa m pa janm wè w, m pa janm wè w ditou, m pa janm wè w pase sou katye a ditou. Non, konnen m pa t la, m te fè yon tal, yon bagay m t ap fè, m t ap regle. Lè sa m te oblije sòti nan katye a, bon. La m vini. Ok, kòman aktivite yo ye pou ou menm la? Konnen nou la n ap lite, n ap lite pou nou wè kote Bondye ap mennen nou ale. Se sa l ye. Aye, se Bondye sèl ki ka fè wout pou nou, pa gen pèsòn ankò. Wi, bon, e manbo a menm pandan se tan m pa t la, kòman l ta bouge bò isi a menm? Bon, ou konnen manbo a toujou la, l ap frape men, ou konnen, paske sè Malèn toujou kenbe nan lapriyè epi san pitye tou, toujou nan lapriyè. Ou te konnen san pitye te malad nan pye? Non, m pa konn sa. Non, m te gen yon bon ti tan m pa t. Oh, san pitye te malad nan pye, san pitye te pran yon bagay nan pye pandan l t ap pase devan kay manbo a. M pa konnen kisa k te pase. E ke l te fè w fache avè l. Gwo bagay, entonse poutèt sa m pa konn sa k pase avè l paske sitou m pa t la menm. Bon, san pitye te malad, pye l te malad nan pye, pye a te anfle, se brate l t ap brate. Bon, kounye a l ap fè efò tou piti, ou konnen. L ap pase remèd sou pye a. Abitye, ti tan m pase, m pase deyò a, tout bagay ap gentan pase nan katye a la. Oh, anpil bagay wi gentan pase, anpil bagay wi. Anpil bagay gentan pase. Manbo sa, si nou pa konbat nan lapriyè, pou Bondye di yon mo pou nou, m pa ka di. Manbo sa ap kite nou san vwazinaj. Pa gen pyès vwazinaj non. Wi, paske se sèl lapriyè ki ka ede nou avèk manbo sa, paske manbo sa frajil anpil. Ebyen manzè pa gen kè, li pa gen kè. Timoun kòm granmoun. E w genlè sa e fanmi l pa gen ki fè l ap fè tout dam sa. E genlè pitit tanm poko l pa gen. Ay si te gen li t ap konn doulè a pou l pa t ap fè tout dam sa l ap fè la. Enben, dakò wi, m kontan rankontre avè w anpil wi. Mwen menm tou mwen byen kontan m rankontre avè w. Enben ok, kenbe m nan lapriyè. Ok. Dakò ma sè. Sa mesye a di m la? Janm konn sa non. Yo te konn tout fin mouri. Li pap pase wè non. Eta l ye podyab nan lari a. Li tap pèdi la, lè menm anpil li tap li pa janm konn anyen. M ale pou mwen. Alè jan l fache avè m, m pral lakay li m a wè sa l ap di. Kòman w ye? Jis byen. Kòman w ye? Gade mwen, m te anvi wè w. M tande yo di konsa. Kèk jou m pa wè w, kote w te ye? M te la, m te sòti. M tande yo di konsa, manbo sal sa k rele, kòman l rele ankò? Bon, m pa t alèz dènyeman la, men bon, ou konn kiyès ki tonton w, non? Ou konn kiyès ki San Pitye a? M tande yo di konsa ou te pran ladan l kèk sòt. M panse yon bagay ki te pi grav toujou. Monchè, pye a pa t bon menm non, pye a pa t bon. M oblije doute sou manbo a, ou konnen se li menm ki ap mache mete vye bagay atè pou moun bò nan zòn. Fi sa ap fini ak atè sa nèt. Wi, men ou konn kiyès ki San Pitye a, m gentan, m chache remèd, m pase sou pye m. M soude pye m. M pa t bon menm non, m pa t bon menm, m pa t bon menm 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 menm. Se a baton m t ap mache. A baton m t ap mache. Non, manbo sa sal, manbo sa rèd. Ale, si Bondye pa kanpe l, yon moun pa bat pou kanpe l. Mete m nan posizyon pa l. Men l manje timoun yo pi fasil, men mwen menm m pa timoun. Mwen pa timoun. Timoun yo manje, mwen m pa ka yon moun, e pa manbo sèlman fi sa manje. Menm lougawou fi sa l. Al, al, timoun yo fè pou l ap konbat a timoun sa yo pou fini avèk yo. Men m ap kontre avè l, m ap kontre avè l. Apre sa, kòman w ye menm? Mwen menm m la. M te sòti, m t al regle yon bagay. Mwen vini. Konnen, nan wè, m pa konn kilè n ap retounen wè ankò paske m p ap rete twòp. M ap soti la, m pral kote yon moun n ap wè, tande. Ok, mwen tou. N ap retounen yon lòt lè ankò. Dakò, dakò. Nan pa tann konsa yo, yo tann pou mwen anba, yo byen granmoun. Dènyeman, m te sou baton, ou t ap griyen dan w, e ou menm, sa k pase w la? Ey, ban m di w. An vire tounen ou menm ou sou baton. M ap pase m fè kòmsi m pa wè w. Kòman w fè wè m? Lèfini m ap di w yon bagay. Jan w frekan a djòl ou la, fout lage baton an. Fout lage baton an. Jan w frekan a djòl ou, lage baton an. Mache san baton an. Tande, mache san baton an. Jan w fout frekan a djòl ou. M ka fout ou kout baton an. Ou pa ban mwen l. Ban m kout baton an. Malfektè sal. Ban mwen l. Ban mwen l manbo sal. Ou wè w pa anyen, vire tounen. Vire tounen w sou dan. Vire tounen sou dan ou ret anpren pou mache. Ou wè w pa anyen, ou pa fout anyen. E sa k fè yo te pran w nan pye, yo te manke kase pye w la wi. Yo te pran m, men ou menm yo pran w, yo pran w. Yo te pran m, ou menm yo pran w. Ou konn poukisa m pa fè w vale baton an? Gade vole w al vole w al manje kèk pitit moun yo pran w nan pye a. Ou konn poukisa m pa fè w vale baton an? Fè m vale l. Paske gen moun sou katye a la ki ka ap wè. Men si se konsa m t ap fè w vale baton an. E m ap fè w peye frekan sa w. Ou ka mete w tann poud pou moun, tann poud pou moun, tann maji pou moun manje. Manje pitit moun. M ap fè w peye frekansite sa w fè la jodi a. Manje pitit moun. Epi w fout lage baton pou mache. Pou fout lage baton frekan. Ebyen e sa k fè yo te manke. E nan frekan w malfektè sal ou. E mache, mache, mache fè tenten sou katye a. Yo te manke pran w nan pye. Yo te manke kase w pye. Ou wè? Ban m di w wè. Ap mache avèk yon vye mouchwa sou do. Pran vye mouchwa sa m frenk. Fout ou kout baton an. Malfektè sal. N ap kwaze tande san pitye. N ap kwaze. Anben pou nou kwaze menm. N ap kwaze dat w ap di n ap kwaze ou poko kwaze avè m. Ou poko kwaze avè m toujou. Ap mache avèk yon vye mouchwa sou do. Kounya m pran m siye dèyè m avè l. Tande, wè, djab mwen yo bon. Paske jodi a lè w wè m avèk sou baton an demen si Dye vle nou pou wè m sou de pye m. Djab ou yo bon epi vire tounen w ap mache e teke w ap teke sou sèl pye. Frekansite sa w fè a, lè m sou de pye m ou pa fè l. Ou konn m di w sa. Ou wè m pa fè w vale baton an aprè midi a la, paske gen twòp moun sou katye a la ki ka wè se mwen k fè w vale baton malfektè sal. Fè m vale l, fè m vale l, mwen w konnen m ka keyi w a kout wòch la tou. Y ap pran w. Fè m vale l. Tann lè m sou de pye m pou fè frekan. Sa w ap fè? Ou p ap fè anyen. Ou wè sa w fè a? M ap fè w peye l tande malfektè sal. M ap fè w peye sa w fè a malfektè. Y ap fin avè w ti kal pa ti kal. M fèk kare nan bouda l. Ti kal ya ti kal. M ap pran nou grenn pa grenn. A ti kal pa ti kal y ap fin avè w. M ap pran nou grenn pa grenn. Y ap fin avè w ti kal pa ti kal. Malfektè sal. Manbo sal ou menm. Ap rete. Lage baton pou mache. Jan w bon, jan bouch ou bon. Jan bouch ou bon pou pale, pou manje pitit moun lougawou. Lè m sou de pye m li p ap janm fè frekansite sa l fè a. Touye pou yo te touye w. Malfek. N ap kwaze tande. N ap kwaze. N ap kwaze. Ap kite manje pitit moun. N ap kwaze. M ap fè w peye frekansite w fè a aprè.